de jou an jou san pa sispann koule nan peyi nou Ayiti, fanmi nou yo, zanmi nou yo kontinye ap kriye. Dlo pa sispann koule nan zye pèp ayisyen an. Ebyen, jounen jodi a la, genyen Juventa Cantave ki mouri malgre yo jwenn li anndan travay kote li t ap travay la, mèt travay la toufe l paske li pa t dakò kouche ansanm avèk misye. Ou pral tande plis detay nan videyo sa a kote fanmi Juventa ap bay rezon ki koz mèt travay la touye Juventa paske Juventa se bèl tifi, li pa dakò kouche avè l. E se si, nan fason Juventa mouri an, se pa bal ki touye l, se toufe yo toufe l. Se batay yo batay ansanm ki koz li mouri. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w pral gade videyo sa a, se zanmi nou Yolande ki pote yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi a, nou genyen fanmi Juventa ki pral pale, ki pral bay plis detay de lanmò li. Li pral esplike kòman patwon an arive toufe Juventa. Men byen avan nou fè w tande videyo sa a, n ap di w abòne avèk chanèl la si toutfwa ke ou poko abòne, pataje videyo sa a pou plis moun kapab wè l, envite yon de twa zanmi w, yon fanmi w vin abòne ansanm avèk nou. Se te konsa sitiyasyon an ye nan peyi nou Ayiti. Premyè kesyon m ap poze, poukisa kote Juventa t ap travay la nan antrepriz la pa t genyen kamera? E dezyèmman, malgre lapolis gentan arete mèt travay la, paske tonton Juventa se avoka, li di mèt travay la poko vle pale pou l bay vrè detay la, men tonton an li menm li esplike, li di Juventa se bèl tifi. Se vre li ofri Juventa travay la yon fason pou l wè si l te kapab kouche Juventa. Men Juventa pa dakò, ta sanble Juventa pa dakò paske Juventa mouri deja, nou pa gen vèsyon Juventa a. Juventa pa dakò, epi li tonbe goumen avèk Juventa jiskaske li toufe l. Men nan lespri l, li pa t konnen si Juventa t ap mouri, e lè Juventa vin mouri, kounye a, li pran tan, l ap tann li nan sware pou l al jete jèn fi 23 zan sa a. Nou tande koze nan yon peyi, mezanmi, pou l al jete l. Men, domaj pou mèt travay la, tonton Juventa, sè Juventa, te gentan rive nan travay la e yo te jwenn pòt la ouvri, yo jwenn mèt travay la te la. Men peyi n ap viv la, Ayiti frajil, frajil anpil nan moman la. Ebyen, nan sitiyasyon sa a, fanmi Juventa avèk dlo nan zye, papa Juventa, manman Juventa, Juventa se te yon atis, e tout moun li te konn fè ti videyo ansanm yo vrèman tris nan moman an la. Kidonk bagay la konplike nan peyi nou Ayiti, sitiyasyon an tris anpil, de jou an jou, san kontinye ap vèse nan peyi Ayiti, tiyo san sa nou pa konnen ki lè l ap fèmen, nou pa konnen zanj lisifè sa ki debake nan peyi a Ayiti, k ap fè san koule nan peyi a mezanmi, Ayiti an danje. Dosye ensekirite kontinye ap vale tèren, jiska prezan nou pa konnen pou ki lè bagay sa yo ap sispann nan peyi a. Se tris anpil. Juventa genyen 23 zan, li chaje avni devan l. Li te kapab sè w, li te kapab yon fanmi w kanmenm, yon ti kouzin ou. Men, se konsa lavi l pase. Ki zanmi nou Yolande, ann tande videyo sa a avèk anpil atansyon. Li di ok, pa gen pwoblèm, tout atis yo di pa gen danje. Pou n al di samdi m p ap disponib non, sof le dimanch m ap disponib pou tounaj yo. Nou di ebyen ok. Kounya la, e nan lendi li di nou l ap òganize yon ti fèt lakay li pou yon ti sè l k ap fete anivèsè l, e èske nou kapab vin fete ansanm avè l? Nou di pa gen danje. Nan lendi an, lè m rive lakay li, m sèvi atis yo apa, epi m chita, m di prezidan, e demen m pral kòmanse frape wi. Kounya la, premye kesyon m poze l, m di èske kote w prale a ou an sekirite? Li di m wi. M di èske w renmen travay ou pral fè a? Li di m ou konnen, ann Ayiti. Apre sa, m di l, e kòman sa ye, ki sòt de travay? Li di, a prezidan, n ap gentan pale de sa, tou sa, ban m al sèvi yon lòt moun ki te fèk parèt. M di ebyen oke, pa gen danje atis pa m. M di ou konnen m renmen w anpil, staff la renmen w anpil, fè anpil pridans. Li di m pa gen danje. Nan madi l ale travay. Men chak jou nou konn pale paske se youn nan konseyè m yo. Se li menm avèk aktris Dove ki se konseyè m, nenpòt sa m ap pran kòm desizyon nan pwodiksyon an, m toujou ekri yo, m di yo kisa nou panse, èske sa m pran, èske l ap bon pou pwodiksyon an? Yo toujou ap ban m ide. Epi yè, pandan m ap pale ansanm avè l, m di, men kisa nou konte fè, men kisa nou konte fè, men kisa nou konte fè. Li di m efektivman l ap bon. Apre sa, blòk midi m fin pale avè l, blòk inè, m konnen lè l rive lakay li, m ap pale ansanm avè l. Se pandan mwen sot travay mwen menm, mwen kouche lakay la, epi m wè aktris Kimi. W ap wè yon videyo m fèk lage la, w ap wè Kimi. ladan l epi aktris Faby ladan l. Kounye a, Kimi rele m. Li di m, èske m ka voye nimewo telefòn mesye Rima? Rima se Rima Promo, se li menm ki se sponsò nou, k ap ede nou jere kèlke bagay. M di non, fòk mwen mande l dabò. Kounye a, m wè l pèsiste, kounye a lè m rele Rima, m pa ka jwenn li, kounye a lè m vin jwenn Rima, m voye nimewo a. Annapre m wè sè l, manman l, sè Djoulie ap rele m. Manman l ap rele m, m di, sa k pase? Poukisa w plede rele m konsa? Kounye a sè a di, Jackie, silteplè pran apèl la. Kounye a m pran apèl la. Lè m pran l, li di, Djoulie ale travay, li te sipoze rantre depi a 5 è, e sa k pase? Èske w pa gen kontwòl li? M di non. M di ban m eseye rele l. Lè m rele l, telefòn nan sone. Aprè, telefòn nan pa sone menm. Kèt, m kòmanse ap boulvèse. Sizè, setè, uitè pral rive, ekri a sè a, yo di yo anba pon Fleryo a, yo rele mesye kote l t ap travay an palan de Jan Jak, se non sa yo ban mwen. Mesye kote l. Biznis la, m tande se yon bagay de eskilti, yon bagay konsa, men m pa gen twòp enfo non, paske yo di m se yon bagay eskilti, paske l pa gen non. Li pa make anyen. Li pa make. Li pa make, men li t anba pi wo kay prezidan Aristide la, anfas ponp nasyonal yo ke yo fèk fè a. Nan koub lè w pral vire kay a. Se la biznis la ye. Kounye a la, lè mwen pran kontak avèk sè a, avèk atis yo, y ap fè tèt cho, prezidan, kòman sa ye? Kounye a la, mwen m di madanm mwen, a, e bagay la, gade lè m atravè l la wi. Di, bon, pa fè tèt cho, rete la. Men tout atis yo konnen, atis Djoulie se yon atis ki pase mizè avèk nou anpil depi 2015. Nou renmen l anpil e nou apresye l pou foug ke l genyen. Nou di pa gen danje. Kounye a la, yon ide m di m rele l, donk 8 è, yon ide m di m rele sè a. M rele sè a, pou lè m tande pil rèl. M pa ka konprann. M ap di alo, m pa tande l. M rele yon aktè ki rele Pousito, m rele Pousito, o o, lè m tande pil rèl. M di sa k ap pase konsa? Èske yo kidnape Djoulie? Mwen met nan tèt mwen se kidnape yo ka kidnape l. Lè m rele, voup, manman an vin rele m. Li di, wi, Jacky, yo touye Djoulie. M di, kisa? Epi l koupe. Aktris Kimi rele m, Jacky, nou pran kou, yo tiye Djoulie. M di, kisa? Waw, kounye a la m kite Santo, paske Santo m kite Santo, m pran, m rele yon kòmandan ki jwe nan feyton L'amour incroyable la, m rele l, m di kòmandan, a nou pran kou wi, tris nouvèl wi, yo touye Djoulie. Kounye a m lage l sou gwoup la, m di tris nouvèl wi atis yo, yo touye Djoulie. Kounye a la, kòmandan di ok, m di m ap pran moto pou m ale, kòmandan di ban m ale, e paske ou konnen li menm se polisye li ye, m di ban m ale avèk machin lapolis la, menm si m pa rive nan lye a avèk machin lapolis la, pou nou kapab sekirize pakou n ap fè yo, pou n ka pase alèz. M te pa an danje. Te gen yon lòt atis ki te bò kote m nan, li di m, ann ale. Nou twa ale. Lè n rive efektivman, manman an vole sou mwen, li di Jacky, yo tiye pitit fi m nan. Yo tiye aktris ou renmen anpil la. Tout atis yo, mwen tout atis yo vrèman ap kriye. Kounye a, lè sa k pral fè m tris anpil la, se lè m rive kote Djoulie chita a. Nan biznis lan la? Wi, kote, nan biznis lan, anndan biznis lan, lè m rive anndan biznis lan, mwen wè Djoulie kouche sou do, l ap, tout bouch li se flèm, de tou nen l ap voye san tankou moun ki pran kout kouto, epi de pye l kraze anba yon bankèt kòmsi se la l te chita. Sa vle di se flèm nan nen e flèm nan bouch li, epi nen l ap bay san. Wi, nan Li pa gen mak kòmkwa swa se ta bal oubyen kouto sou kò l, non. Bon, nou, mwen menm, sa te tèlman, paske bagay sa tèlman ban m pwoblèm, apre sa m te vin deplase, paske lè m di kote koupab la, kiyès ki fè sa? Kounye a misye ap pale, m di, misye pa sipoze rete konsa. Men lè m retounen bò Julia, m wè li pipi sou li. M di, kèt, la te gen yon reyaksyon. Si li pipi sou li, bouch li ap bay flèm, nen l ap bay san, epi pye l konsa, mayo soulye an sal, m di, kèt. Te gen yon goumen kèlkonk. Kounye a m di non, lè m al kote polis yo, lè m vini nan m mete la cho. Lè m annik vini m mete l cho. Kounye a m di non, misye pa sipoze lib konsa, fòk yo arete misye. Fòk misye gen menòt nan men l. Sa k pou di li p ap sove la. Te gen 6 polisye administratif. M di fòk yo arete misye. Pale, pale, m di non, fòk misye arete, fòk li arete, fòk li arete. Pale, komisè a di. Arete kiyès? Mèt biznis lan? Wi, arete mèt biznis la, palan de Jean Jacques. Kounye a la, lè sa, polisye ki te la, li di, e pa ou di m arete l, se mèt pou kwen, dayè m pa resevwa lòd pou m arete l. Li di non, sa se yon bagay sa gen de li anndan biznis lan, atis mwen an mouri, li mouri anndan biznis lan, epi, men misye demezi ou pa arete l. M di ou sipoze arete l. Kounye a pale, ap pale avèk polisye yo, pale, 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 li pa vle arete l. Kounye a m travèse, e manman an te kouche, m ap konsole manman an. Annapre, m vin pa wè mesye a. Lè m travèse m pa wè l, m di, nou fè l sove? Èske nou fè l sove? Se lè sa m tou lage tèks la, m di ta sanble yo fè l sove. M di nou fè l sove? Èske nou fè l sove? Kounye a la, e annapre, yo di m ke li te, yo te mete l anndan machin lapolis la, paske pandan m reyaji a, tout lòt moun yo vin reyaji kòmsi yo te vle pran misye pou yo mare l. Kounye a, genlè yo pa t vle sa fè, yo mete l anndan machin nan. Kounye a la, annapre, Simo vini, Simo vini, yo gade, gade, yo di, a, sa e kòmsi yon moun yo toufe, epi m ale. Lè m nan machin lapolis la, m ap retounen lakay mwen, epi ou konn sa se, li pa parèt. Yo di, a, jan m ap gade la, sa se yon moun yo toufe. Sa lòt polisye a di, m di, bon, m pa konprann, m pa ekspè nan bagay yo, men jan m wè bouch li ap bay flèm nan, nen l ap bay san an, epi jan vant li, jan rad sou li sal la, jan ke l kwaze a, o, sa s on moun ke mwen menm m di petèt. Kote mesye a kounye a? Kote mèt biznis lan? Bon, mèt biznis lan, maten an m pa t fè nouvèl, paske m pa t ka dòmi. Bon, maten an, sou gwoup lan gen youn nan atis yo ki di li te tande youn nan avoka paran atis lan, viktim lan, ki t ap pale sou Karayib. Li di ke ta sanble misye nan gadavi, ke m pa konfime. Ta sanble kisa? Ta sanble misye nan gadavi, ke l pa vle pale. M pa konn si se verite a, si se pa verite. Paske mwen, m pa ale sou lè lye. Trè byen. M prale, m prale, m pa ka di wi ke li nan gadavi, a non, ke l pa nan gadavi. Ban m gade sa avè w. Kanpe Djouly pou nou non Jacky. Kiyès li ye? Bon, Djouly se yon jèn demwazèl ki fèk fete 23 ane. Se li fèk sot fete 23 ane ke l genyen. Li rive 82 an nan etid klasik li, tou sa, li aprann anpil bagay, otelri touristik fin ladan l, e li se aktris, e li jwe nan yon fim ki sou chanèl la ki rele Pourquoi on aime ke atis Mazora jwe ladan l, e li te jwe nan yon fim ke Pè Jòj blo nou pou li ki rele Les conséquences de l'amour forcé, m te voye l bay Pè Jòj Etazini, li blo nou, apre sa, feyton Pourquoi on aime nan, li jwe depi nan premyè epizòd la jiska 21. Sa vle di yon moun ki renmen sinema, ki bay san sinema. Epi li soti nan yon fanmi, nan yon fanmi ki trè respektyez. Fò m di sa, fanmi an vrèman, vrèman apresye moun. Lè w rive bò kote yo, se vrèman yo resevwa w tankou moun. Yo bay tout moun enpòtans, yo pa gen yon kategori moun yo bay enpòtans, e yon kategori yo pa bay moun enpòtans. Non, se konsa. E l kwè nan jèn, li kwè nan travay. Se youn nan rezon m kwè lè m wè entèlijans li jan li ye, mwen di waw, moun sa ka ede nan pran yon desizyon pou n pran ansanm. Aktyèlman la li nan mòg, ki kote, sou kontwòl kiyès? Sou kontwòl dcpj, leta oubyen sou kontwòl fanmi l? Bon, maten an, m te pale avèk tit sè l, m mande èske m mèt ale sou lè lye kote a, èske yo gentan fè konsta leve kadav la, yo di m wi li nan mòg. Kounye a m te retounen rele manmi an, paske m te di manmi an pou ban m plis enfòmasyon, m rele manmi an, m jwenn li malerezman telefòn li dichaj. Aktyèlman la mwen nan travay mwen, m pral kite l midi pou m ale sou lè lye pou m konnen èske nan ki mòg li ye, paske m pa t gentan poze manmi an kesyon akoz telefòn li ki te vin dichaj, ou konn depi yè swa m resevwa anpil apèl. Trè byen. Antouka. Ou te jwenn telefòn li bò kote l? Bon, m poko gen enfòmasyon sa yo, paske jan bagay la te ye a, l te vrèman eksitan. Se sa, sa pase yè swa, se sa? Wi, yè swa, yè swa. Donk sa vle di premye jou travay li se te madi, dezyèm jou travay la se te yè mèkredi a. Wi, premye jou travay la madi, yè mèkredi a. Yè mèkredi a l mouri. Ba l dezyèm jou a, epi lè n ap plede rele l nou pa jwenn li, epi sa k te rive la, telefòn nan te pa fonksyone aprè sa nou pa jwenn li. Epi nou jwenn li nan biwo l kote l te ye a, atè a. Trè byen. Atè a, tankou yon san fanmi. Ban m di w sa, e Jacky, anviwon konbyen moun k ap travay nan biznis lan? Ann di mèt biznis lan pa ta la. Konbyen lòt moun, ou pa gen yon ide, men lòt moun k ap travay nan biznis? Kote yo te ye lè peryòd sa a? Vwala. Blòk 5 yo, e daprè sa, enfòmasyon ke m te jwenn bò kot papa a yè swa, papa a di blòk 5 è yo te rele l paske ou konnen a 5 è sipoze kite travay la. Li di l pral deplase l ap vini. Sa se sa yo te di m. Oke, m ap repete sa papa a te di m. Oke, apre sa, se si blòk 5 è yo li di l pral deplase l ap vini, petèt si travay la relache a 5 è, lòt ouvriye oubyen m kapab di lòt anplwaye yo ale, epi petèt patwon an li menm gen dwa kenbe l nan yon ti dyalòg. Sa se sa m imajine, m pa di se verite. Ka kenbe l nan yon ti dyalòg epi fè yon ti lè epi sa w tande a, sa ka rive, ou pa konnen, paske m pa janm konnen tou. E kòman sa fini? Èske se sa tou, anfèt? Paske lè nou vin, lè yo, paran an vin rele patwon, daprè sa papa a di m. Trè byen. Lè yo ap rele patwon, patwon di l pa la. Lè yo pèsiste, yo pèsiste, yo rele l, yo ba l presyon, li vini. Li vini aprè yon ti tan. Lè l vini, se li menm k al ouvè. Kòman nou jwenn espas la anndan? Nou jwenn pòt la gran ouvè oubyen nou jwenn pòt la klete, pouse, anndan gaye? Kòman nou jwenn li? Vwala. Anndan an ta sipoze gaye, nou pa jwenn kèlke ti bagay ki gaye. Apre sa, Pòt la ta sipoze klete nou, daprè sa papa a di m yè swa, li di li pa jwenn pòt la klete, pòt la te annik pouse, misye annik rale l, epi li tou wè di li. Sa vle di, èske nou pa t ap bezwen kle pou nou ouvè pòt la? Non, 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 papa di, daprè sa papa di, li di ke yo pa, misye pa ouvè l a kle lan, li pouse pòt la, epi Djoulie, yo jwenn Djoulie atè a, flenm nan bouch, san nan nen, rigwèl san bò tèt li, epi rad sal, tout sa. Trè byen, ann kenbe kontak. Mèsi bokou, Jacky. M te kontan fè ti pale sa avè w.